pitit nou demen. Bon, nou ta swete moun yo vin konprann sa. Gon bagay ki pa fin klè la, nan sa w di a. Enben, se paske gen de moun ki gen yon vizyon trè egoyis tou. Paske yo bliye ke pou pitit ou viv byen nan yon peyi, tankou yon politisyen ayisyen te di yon fwa, e se te vre, ou renmen manje janbon, ou renmen manje bon bagay, men si w pa garanti pèp la ke l ka manje diri a pwal avèk mayi moulen li, yon lè w p ap ka manje janbon ankò non. Nou renmen pitit nou men yon fason egoyis. Wi fò timoun nan al nan bon lekòl. Wi fò timoun nan al nan lekòl nan machin. Fò l ka al etidye lòt bò. Men ou pa wè yon bagay. Se ke si sistèm nan, si sosyete a kontinye konsa, pral rive yon lè pitit ou a p ap ka viv la a non. Mwen sonje defen pè Volè, li te di m sa nan lèzane 1976 deja, paske li te travay anpil nan milye popilè. Li te di m, sa yo rele boujwa ann Ayiti a, se yon avèg. Li chita nan tout privilèj li, epi l konprann ke sa pral dire konsa. Men l chita sou yon barik poud. Paske lè w chita sou do yon pèp, ou pa ba l edikasyon, ou pa ba l enstriksyon, ou pa ba l sante, tout timoun ki nan lari la yo, se de bagay y ap ba w. Oubyen yo pral ba w guerilleros, oubyen yo pral ba w delenkan. Delenkan pral ba w vòlè, kidnapè, asasen. Paske li menm li grandi tou, li gen je pou l wè, li gen yon bouch ki fann fò l manje. Ou menm w ap mache nan gwo machin ou nan 4 pa 4 ou, paske sa pa, wout kraze a pa pwoblèm ou, w ap bay pousyè, se pa ou k ap pran pousyè a. Lòt la li menm l ap gade w. Ou panse ke l pral fè lontan konsa tout tan? Non. Ou chita anndan yon sistèm, w ap fè kòb ou ladan l, ou pa gen pwoblèm a pil fatra a paske lè w ap pase mout vit ou monte nan 4 pa 4 ou. Men sepandan, se fatra k ap ba w manje a, men li menm li nan fatra a. Li vòlè p ap vle pran l ankò non. E lè sa, sa k pral pase? Nou pral di Ayiti vin envivab. Men nou vin fè l envivab. Nou pral di ke pèp ayisyen tounen yon pèp sovaj, men nou vin fè l sovaj. Paske nou pa trete l an moun, e paske nou menm nou pa vle viv an moun. Nou pa vle viv an moun. M sonje yon lè an 1982, te gen yon gwo komèsan ayisyen. Fanmi rich. Nan ri Dikè, te gen yon gwo lapli ki te tonbe nan lavèy, te gen yon pil fatra ki te monte wotè sa. M te kanpe anba gale magazen, misye pake yon BMW devan pil fatra. Lè misye ap desann machin nan nan è kondisyone, l di, pil fatra pa deranje w? Misye di m, non, se ou ki pa konprann ke se pil fatra a ki ban m BMW a. Men sa l pa konprann tou, se ke lè l chita anba lavil la, ki kòmanse enfekte, egzòd riral, pa genyen sa yo rele sèvis vwari ankò, pa gen ijyèn piblik ankò, tout moun k anba lavil yo ap defeke sou bò lanmè a. E lè solèy la seche matyè fekal la, li pran l, li pote l nan van, tout moun respire l. Li menm tou. Epi sa k vin pase l, li menm moun sa a, gon lè vin gen pwoblèm nan poumon. Men kòm li gen lajan li menm pou l al kouche Jackson Hospital Miami, lè yo prelve sa k nan poumon l, chirijyen ameriken an mande l, M ta renmen konnen èske se nan latrin w ap viv? Li mande l poukisa, li di paske tout poumon w se matyè fekal. Men rezilta rezonman an. Donk si w renmen pitit ou, kreye yon anviwònman pwòp pou l kapab viv. Paske se tonm li w ap fouye la. E se pa nou tout k ap kapab al viv ni Kanada, ni Etazini, ni an Ewòp, ni nan lòt peyi. Tankou m wè n ap fè kounye a la, n ap al pwofite de sa Dominiken reyisi fè lakay yo, tandike nou menm nou refize met lòd lakay nou paske nou pa respekte peyi nou, nou pa respekte tèt nou e nou pa respekte Ayisyen parèy nou.